Bonjou, bonswa. Yon resèt pou ou ki soufri gaz epi ki gen pwoblèm ejakilasyon prekòs. Fo bazen, jiwòf, jenjanm, lay, zonyon vyolèt, siwo myèl. Asowosi. Epi se tout sa yo, rete branche, nou pral vini avèk tout an detay pou ou. Pa bliye, pi bèl bagay pou fè pou mwen, lè ou fin gade videyo sa, abone ansanm avèk chanèl la, pataje l, e konsa w ap pèmèt travay nou an rive pi lwen. Mwen konte sou ou lefètke w ap fè sa. Mèsi paske w ap fè sa. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w. Ann. Bonjou, bonswa, entènèt, YouTube, Facebook, Twitter, sa k ap fèt? Non pa m se Frè Pierre Jules Jean Baptiste, ou konnen l deja. Men non chanèl la se 1 Korentyen 15 Pierre Jules. Tou senp ke sa. Bon, mwen vin di n yon grenn bagay jodi a. Ban m fè yon ti chita, paske je me suis fatigué. An anglè, mwen fatige, I am tired. I am so tired, ok? Because I work more today. Mwen travay anpil jodi a. Bon, si senp ke sa. Men, jodi a, mwen vin di nou yon bagay. Kisa l ye? Mwen vin remèsye nou pou tout sipò nou, nou ban mwen, paske nou ede m monetize chanèl la, se pa mwen menm sèl ki fè. Premyeman, mwen remèsye Bondye, dezyèmman, mwen remèsye nou. Se pou Bondye beni w, se pou Bondye pwoteje w, se pou Bondye gade tout tan lavi w. Li pa lòt bagay, I love you guys. Mwen renmen nou anpil. I love you so much, so much. May God bless you. Thank you. Bon, san dout, mwen kapab di nou, nou k ap gade la a, se kòmsi nou wè nou anndan yon lòj rad. Mezanmi, gade rad, gade rad. Bon, se pa rad ki nan klozèt, men pito se yon mini lòj. Yon mini loja kote mwen genyen e madanm nan ki ouvri l. Gen bagay, gen pou timoun de 1 an a 12 an. Kèlkeswa kote w ye nan Brezil la, ou bezwen achte rad an gwo, an detay, pou revann, pou abiye timoun ou, bèl ti rad fèt, kèlkeswa kote w ye a tou, nou kapab remèt li avèk transpòtadò ke nou genyen, transpòtè ki genyen, ebyen, y a pral transpòte l dirèkteman lakay ou. Alò, pa tann pou w gentan pwofite pa w la. W ap jwenn nan oferta, sa vle di sa nou di ki nan pwomosyon, w ap jwenn nan pwomosyon, e konsa tou, apati de 3 inite, w ap jwenn yon pri vrèman derizwa, non pa egzòbitan. Bon, pandansetan, si m ta vle moutre w rad, gen anpil bagay. E w ap gade sa, bèl ti rad pou pitit ou, o, gade. Bèl ti bagay. E m ap mete l la. M ap gade ankò. Men, w ap gade. Oh, very cute. Oh, lè pitit fi w mete bèl ti rad konsa, epi li soti nan lari a, w ap jwenn yon moun ki parèt ki di, Oh, what a beautiful girl! Sa vle di, gade yon bèl fi! Ok, pa gen pwoblèm, se trè enpòtan. Pa egzanp tou, si m ta pran, mezanmi, gade, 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 gade. Bèl bagay. Oh, bèl bagay. W ap jwenn an gwo e an detay. Èske m ka pran yon lòt ankò pou m ta montre? Eskize m, m ap vini. Bon, se trè enpòtan, n ap wè. Sa a se bèl ti bagay, en. Bèl ti bagay. Bèl ti bagay. Wè. Bon ti bagay pou pitit ou. Pa gen pwoblèm. Pa tann li twò ta pou pwofite vin pran kòmand pa w la. Ok? Gen bèl bagay toujou. Genyen, genyen, genyen. An menm tan. Men, sa w ap gade. Ooh! Mezanmi! Sa tèlman bèl. Bèl ti bagay. So, e, bon, genlè m ap achte l pou pitit mwen. Men, an fen kont, an nou pwofite pou nou di w kisa n ap di w la. Valiz pou e fanm gwo vant yo tou, ki bezwen bèl ti valiz pou bebe. So, tenk. Genyen. Ok, gen bagay. Bon, n a eskize m paske nou wè, se avèk chòt mwen ye, sèke mwen anndan e lakou a menm. Men anndan menm kay la menm genyen yon pozisyon ke nou ouvri shop la. Bon, ann ale. M gade time is up. E mwen pap twò rete paske lè a rive. Mwen vin pale nou de yon resèt. Kisa li ye? Yon resèt natirèl. Ou menm ki soufri gaz, ou menm ki son gason ki pa ka bay sèvis, Humm. Ou bezwen pran remèd sa a. Se trè enpòtan. Pouki sa k fè m vin pataje l ansanm avèk nou? Se paske mwen e souvan itilize remèd natirèl, mwen fè te, mwen bwè, pou kò a, pou sante a. Se sa k fè mwen menm mwen prèske yon vejetaryen. O! Ou ka di bon, apa misye trè sexy. So, m vrèman sexy, men m pa sexy fè la non, ok? M konn bout non. E. Sa genyen? E mwen te prepare yon boutèy avèk plant natirèl. Epi, jodi a pandan m al travay, san dout mwen jwenn yon Ayisyen ki di m konsa, li wè yon moun ki gen yon boutèy, moun nan di se mwen menm ki fè l, konbyen kòb m ka fè youn konsa pou li? M di, o, m pa konprann. M di m pa medsen fèy. Li di, ah monchè boutèy sa tèlman bon, se anfen. Li di, fè l pou mwen. Gen e blan ki goute nan boutèy la, bon, yo mande pou m bay esplikasyon tout sa yo gen bezwen pou yo fè l. Ebyen se sa k fè mwen vin di w sa, pa pran tan pou w tou fè pa w la. Ou pa bezwen al achte sesi sela, bagay. Men ou ka pwofite fè pa w la. Sa m te fè a, ak kisa m te fè l? Mwen te itilize premyèman rasin asowosi. Mwen pral chache tout pou m montre nou. Bon, mwen tounen. Kounye a atò, mwen pral ban nou tout bagay yo. Sa m te itilize. Mwen itilize sa yo rele jiròf. Se trè enpòtan. Nou kab gade non an, li pa make jiròf, men li make klavo. Moun ki konn pòtigè yo gentan konnen sa se jiròf. Epi, mwen mete l nan boutèy la. Konpozisyon an fèt nan fason sa a. Mwen itilize jenjanm, lave jenjanm ou byen lave, epi koupe l ti moso ti moso, depann de gwosè boutèy la ye, epi mete l ladan l. Twazyèmman, mwen itilize sitwon. Sitwon an, ou pa koupe l pou prije l, pase si w prije l, on ti moman l ap fini, ou pa kale sitwon an, men ou sèlman lave l byen lave avèk detèljent, detèljent lan sa vle di bagay yo konn lave veso yo, bon m pa konnen kòman yo di l ankò, likid pou veso. Osi senp ke sa, epi pase nou pa konnen konbyen men k manyen l avèk maladi sa k deyò a, fòk nou pridan, ok. Ebyen lè w fin lave l, ou koupe l ti moso ti moso konsa epi ou lage l anndan boutèy la. Ok, lòt bagay kle, laj. W ap lave laj la, mete grenn laj yo tou an ke. Menm si w wè ti ke laj sa a tou, ou pran l ou lage l ladan l. Sa fè mwen gentan montre w 4 bagay. Senkyèm bagay, sa a se siwo myèl. A chak fwa ou fin ou fin lè w fin fè l ou mete yon ti siwo myèl ladan l. Pa mete anpil pou fè l dous, men ou mete yon ti bagay tou piti. Ok? Ebyen n ap wè gwo son boutèy mwen t achte, Mwen prèske fini ansanm avèk li. Siwo myèl la, li gen anpil enpòtans, li bon pou memwa anpil. Sitou lè w jwenn bout gato a. Nèg ki moun andeyò, w ap manje bout gato myèl sa yo ansanm avèk patat. Humm! Gade, wè, lè w rive lekòl la, epi depi w pran ansanm avèk on nèg, menm lè w wè m seksi konsa, krak! Epi, m fese w atè. Pa gen pwoblèm. Oke? M pa nan batay ankò. Lòt bagay nou itilize, sa a n ap wè se yon enèji. Mwen itilize enèji sa a paske se li mwen renmen. Men apre sa, ou ka achte moun ki Brezil yo TNT, moun ki ann Ayiti se Toro, epi Bon, m panse te sa li make Monster, e ou ka itilize Furioso também, ok? Ainsi d'autres. Pa gen pwoblèm. Mwen menm, mwen ap sèlman moutre nou tout sa mwen itilize yo. Lòt bagay kle mwen itilize sa rele pistach. Men isit yo di amendoim. Amendoim, ok, men se pistach, pistach vèt, epi ou mete yon ti pistach anndan boutèy la. Dènye bagay mwen pral moutre nou, sa a. M pa konnen kòman yo di l si l gon lòt non, depan de kote w ye Ayiti a. Sa rele fo bazen. Fo bazen sa a mwen jwenn li. Ooh, sa tèlman santi bon, prèske menm jan avèk bazilik. Se trè enpòtan, nou ka itilize l tou. Fo bazen. Lòt bagay nou itilize sa a rele asowosi. Gen kote an Ayiti yo rele l esken. E branch lan bon, fèy la bon. Pouki asowosi bon? Li bon pou l lave san w. Sa vle di, kont vye mikwòb, lè w pran anpil solèy, ou itilize asowosi a, li vrèman bon. Ou menm ki gwo vant, ki son fi gwo vant, ou itilize te asowosi ansanm avèk zoranj si oubyen sitwon ou prije ladan l, ebyen de tanzantan ou bwè ti te sa a, l ap lave zye timoun nan, l ap lave kò timoun nan, epi l ap lave pwòp san k ap grandi timoun nan. Se trè enpòtan sa. Men li anmè tou wi, oke, men pa gen anyen ki bon ki janm fasil tou. Men mwen menm, M ap di nou, si nou jwenn rasin nan sa a, n ap wè se de pye mwen rache, mwen jwenn li trè fasil. Epi, ou pran rasin nan. Rasin nan, ou lave rasin nan byen lave, epi lè fini, ou ka kraze rasin nan, lè w ap mete l anndan boutèy la, koupe l ti bout, ti bout. Oubyen tou, ou ka kite l chèch, apre sa ou mete l. Sa pon pwoblèm, paske rasin nan fè plis tan toujou pase fèy la. Ebyen, se trè enpòtan se konpozisyon sa a. Ebyen, lè nèg la li menm li te vin itilize bagay sa a, bon, m pa konnen sa ki pase, misye di monchè boutèy la vrèman enpòtan. Bon, sanble madanm nan te jwenn yon ti satisfaksyon. Men mwen vin pale nou yon resèt ki bon pou gaz e li bon tou pou gason ki pa ka bay bon sèvis. Alò se resèt sa m te pote pou nou, m te vin pataje l ansanm avèk ou. Pa bliye pataje videyo a epi jèm abone ansanm avèk chanèl la 1 Korentyen 15 Pierre Jules ok se trè enpòtan sa men youn nan bagay map atire atansyon nou mwen pa medsen fèy Si nou bezwen jwenn yon medsen fèy ka pral esplike nou tout sa nap gen bezwen nan tout ti bagay natirèl nou gen bezwen, sa vle di ti pwoblèm natirèl nou bezwen remèd natirèl, nap klike sou chanèl la. Chanèl sa a rele medsen fèy la. Li pap viv Brezil ni Ayiti men misye ap viv Ozetazini Damerik. Ebyen depi n klike sou chanèl sa a, Medsen Fèy la, pa gen sa nou gen bezwen depi se bagay natirèl ki ap vrèman ede nou, trè enpòtan pou nou, n ap jwenn li la. Pa bliye se chanèl pa w la ki antre lakay ou. Frè Pierre Jules Jean Baptiste, men chanèl la se 1 Korentyen 15 Pierre Jules. Mèsi paske w ap pataje l, paske w ap abone ansanm avèk chanèl la, epi w ap jèm videyo nou yo. A chak fwa nou lage yon videyo, prese vin gade. Nou gon lòt chanèl. Chanèl sa a, nou pa pale de bagay sa yo non, se sèlman nouvèl, aktyalite sa k ap pase atravè lemond lan. Nouvèl la mèt te jous azouboudou. N ap jwenn nouvèl la, n ap pote l ba ou. Si w bezwen konnen sa k ap pase atravè lemond sitou nan politik, mondyal la, aktyalite mondyal la, sa k ap fèt, w ap sèlman klike sou chanèl sa a, li pa lòt ke Réalité du Monde P. An fransè l ekri Réalité du Monde P. Epi w ap jwenn enfòmasyon sa k ap pase atravè lemond. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous protège. À la prochaine. Baw!